Apa m tande Patricia Latour gen odasite l ap pale de fanmi Florence yo. Oh my God. Machè, ou pa wont? Mwen kou menm m t ap wont. Si m te ou menm, m t ap antre anba kabann, m bouche tèt mwen anba kabann nan, m pa janm soti. Pou jis kon moun bliye w, ou ta soti. W ap pale de fanmi Florence, moun sa yo respekte tèt yo. Manman Florence respekte tèt li. Pa foure manman Florence nan kaka w. Ou gen yon pitit, ou te isit, pitit la te an Ayiti, ou pa t ap viv avè l. Men vin nan peyi etranje, ak tout sa, ou prefere al fè chawony ou deyò a, tankou pou w okipe pitit ou, tanke pou w bay pitit ou amou, ou voye l al jwenn papa. Ou voye l al jwenn papa l. E ou menm, kisa w itil? Sèl sa w ap fè, w ap mache drive avèk mesye marye, epi kounye a w gen odasite w ap pale de moun. Bon m tande w ap pale de Malong k ap boze. Si w te boze, li t ap bon pou ou wi. Byen si ta kalme w. Pase lè w fimen bòz, se kalme l kalme w. Ou pa wè kijan Malin trè nice, trè calm. I love that in him. M fimen, kounye a m pran yon ti brek, men pa gen anyen mal nan boze non. Doktè ba ou l, doktè ba w lisans wi pou w boze. Ou menm ou bezwen gwo medikaman pou chawony w ap fè yo. Gade yon fanm k ap pale de moun mesye. Kounye a w rele tèt ou fanm, ou fini wi la. Patricia Latour ou poko wè yon merd. Ou poko wè. Ou fini. Al kache tèt ou anba yon kabann.